nan Leta a dwe tande sa m pral di a. E fanmi Hans David dwe tande sa m pral di a. E Babekyou tou dwe tande sa m pral di a. Dakò? Dwe tande sa m pral di a. Baz pa m, mwen menm m pa ka, m pa kwè m pral tolere vagabon kraze peyi a. Non, m p ap tolere ankenn vagabon kraze peyi a. Piske yo legalize G9, enben, ann tou di tout zam legal nan peyi a. Konsa sitwayen an pa bezwen lapolis pou pwoteje tèt li, li konnen li menm, la gon minimòm pou l pwoteje tèt li sou pou li menm si li nan danje. E dayè, jodi a, lè w nan yon sitiyasyon difisil, an verite, si w rele polisye, ou p ap jwenn polisye. E yo gen rezon. Yo gen rezon, paske bandi gen plis priyorite ke lapolis, bandi yo gen plis zam ke lapolis, e lapolis lan politize, e jan m te di avantyè la, Mwen tande yo di yap arete bandi, m poko janm tande yo mete on nèg nan G9 anba kòd. Sa yo se bandi lakay, bandi kap sèvi pouvwa, yo pa ka al anba kòd, men yo ka deside pa egzanp, fè on madanm pase 8 an, 9 an, 6 an, 5 an pou 2 sak pwa. Tande wi, on madanm gen dwa pase 3, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an nan prizon paske l te vòlè 2 sak pwa. Pandan se tan, On se de bann nèg ki gaspiye kòb leta a, vòlè lajan petro karibe, y ap mache sou moun. Epi, pèsonn pa ka oze manyen yo. Yo tèlman gen pouvwa, yo menm aranje yo, yo legalize G9. Nou se Radyo Intrépide Entènasyonal, medam, mesye. Nou di, kòman kidnaping nan fèt? E nou pral di kiyès ki fè kidnaping nan, nan ki baz kot misye te ye, e kiyès ki negosye. Mesye yo pase sou lali a. Nèg sa yo, yo fè pati baz krache dife. Se Ti Sonsonn. Misye rele Sonsonn. Yo bay misye on ti sounon ki rele Ti Sonsonn. Misye fè pati G9. Nèg sa yo, lè yo sòti, yo pa bezwen konnen pèp, yo pa bezwen konnen pèpap, kèlkeswa moun yo jwenn nan, il suffit que yo pa retounen lakay yo konsa. Nèg yo tante, nèg yo tante al fè on kidnaping sou lali. Menm nèg sa yo ou wè ki kidnape Hans lan, se yo ki tante al fè on kidnaping sou lali, paske te genyen plizyè nèg ki t ap eseye bwè, ki t ap bwè, ki t ap koule bweson yo. Men, nèg yo, yo pa t efektivman sible on moun dirèkteman, paske yo alapèch, kèlkeswa moun yo jwenn fò yo rantre avè l. N ap pale de nèg krache dife yo, nèg Ti Sonsonn yo. Mentnan, genyen on machin ki dèyè, epi gen 2 motosiklèt, yo chak genyen 2 nèg sou yo, men se 2 kòs, k ap fè advance pou machin nan. Lè yo pral rive sou nèg yo, nèg yo efektivman k ap bwè yo konprann kou a e yo entèlijan. Mesye yo demake. Lè yo demake, mesye k sou motosiklèt yo, 2 motosiklèt yo se 4 nèg, nèg yo tire anlè. 2 nèg ki dèyè k p ap kondwi yo tire anlè. E efektivman, pou ke nèg ki nan machin yo kapab desann e pou yo pran yon pwason pou y al avè l, efektivman, nèg yo vide lè lye. Lè yo vide lè lye, e nèg ki te la yo, ladan yo genyen des yeux très connus ke mesye yo konnen ki nan baz Ti Sonsonn, nèg G9. Se Babekyou ki kòmandan nèg sa yo. Nèg sa yo, efektivman, yo pran direksyon bò Palè Nasyonal. Yo pran direksyon Palè. Pa bliye ke m di w, yo sot Lali, yo manke fè yon kidnaping sou yon seri de gwoup nèg ki t ap bwè. Nan kanton yo, nan zòn yo, nan lokalite yo, devan lakay yo. Mentnan, nèg yo rive devan Palè Nasyonal, yo travèse Palè Nasyonal, yo travèse ri, yo rantre sou ri Oswald Durand, nèg yo, yo fè, yo desann bò efektivman wonpwen ou wè ki relye Oswald Durand e ri Monseyè Giyou. Bò kote ou wè genyen ti machin k ap fè Kafou Fèy anba lavil la. Epi nèg yo fè kèlke mouvman la epi nèg yo dirije yo bò lopital jeneral. Pandansetan, Hans David Thélémaque, ke nèg yo pa t ap chèche, Atansyon. Nèg yo pa t ap chèche Hans, paske Hans David Télémaque, se pa t on moun yo t ap swiv deja non plis. Pandansetan nèg yo devan lopital jeneral, epi Hans li menm te soti nan moman an pou l al achte yon bagay aprè pou l te retounen anndan lopital la kòm medsen, mesye yo mete men sou li. Genyen yon pikòp. Se nan pikòp la yo boure Hans, 2 motosiklèt fè advance, yo ale avèk Hans David Télémaque. Men ki kote yo te al kache misye. Pa bliye ke Bèlè divize an 2 gran blòk, san se Wo Bèlè epi Ba Bèlè. Ba Bèlè li kontwole pa nèg ki anti G9 e Ba Bèlè li kontwole pa nèg G9. Pa egzanp, l ap trè difisil pou yon nèg soti Wo Bèlè, Platon Bèlè pa egzanp, pou w desann Ba Bèlè pou w pase pa egzanp nan ri Makajou trè fasil konsa. Li p ap fasil pou ou. Dakò? Paske zòn sa yo, se nèg sa yo ki kontwole yo. Men, nan lye yo te mete Hans David la, zòn sa a rele Dèyè Lakwa nan Bèlè. Mwen di, pataje emisyon an, nou se Radio Intrépide International. Kote yo te mete Hans David la, yo te mete misye nan yon ti zòn nan ba Bèlè a ki rele Dèyè Lakwa ke Sonsonn G9 ap dirije. Mentnan, lè misye la nan baz ti Sonsonn, gwo presyon ap fèt nan lari a. Yo te mande pou yo te bay 50 000 dola ameriken epi 200 000 dola ayisyen. Yo mande, negosyasyon ap fèt, yo mande 50 000 ameriken e 200 000 ayisyen. Kiyès moun ki te la ki t ap di ki chif pou yo bay, ki konbyen kòb pou mesye mande? Le grand fameux Barbecue! Bon, mwen, si yon moun vle vin demanti m, le grand fameux Barbecue, se misye ki k ap di mesye konbyen kòb efektivman pou yo bay. Avan misye lage, mwen genyen yon enfòmasyon. Gen yon pwòch Barbecue ki pale avèk mwen, yon pwòch Hans David ki pale avè m, ki di m, efektivman, yo te gen moun nan fanmi an ki te pale avèk Barbecue. Barbecue di yo a pwòp bouch pa l, li pral mennen de demach pou yo tou. E poutan, nan men kiyès Hans David te ye? Se nan men Ti Sonsonn dèyè lakwa ba Bèlè ke Sonsonn ap dirije. Mentnan, lè yo kòmanse fè demach pou yo jwenn lajan, lajan poko ka rantre, sof ke yo rive jwenn sèlman 50 000 dola ayisyen. Daprè enfòmasyon, nèg yo t ap pran lajan an, men Sonsonn te gen volonte pou l te egzekite Hans David. Mwen di, men enfòmasyon. Men enfòmasyon, medam, mesye. Mwen di jodi a, fòk lapolis, swadizan ki pa politize a, gwoup nèg ki pa politize yo, fòk nèg ki nan pouvwa Jovenel Moïse yo ki onèt yo, fò yo di, fò yo bay pozisyon yo klè. Epi tout sitwayen dwe bay pozisyon yo klè nan peyi a. Mentnan, Hans nan men nèg yo. O premye tan, yo pa frape Hans. Yo pa bay Hans kou. Men, lè bagay la kòmanse fè anpil bwi nan lari, manifestasyon kòmanse fèt, lari kòmanse chofe. Mentnan, Ti Sonson ekstrèmman nève, misye te gen volonte pou l te egzekite, donk, misye yè swa. Toutswit, lè l mande Babekyou enfòmasyon, Babekyou di, atansyon, pinga nou touye misye, piske fanmi an genyen sèlman 50 000 dola, nou mèt pran lajan an. Yo remèt bay baz krache dife k ap dirije pa Ti Sonson G9 50 000 dola ayisyen pou doktè a jwenn liberasyon l. Mentnan, pa bliye yè mwen te di ke medsen an libere. Enfòmasyon an te vrè. Paske moun ki bay enfòmasyon an, li te soti efektivman nan baz Babekyou. Lè mwen menm aprè emisyon an, mwen al konsilte yon nèg ki byen plase nan yon baz, Misye di m, PDG, Hans pa mouri. Misye la. Men sèlman, ou mèt tann, vè ozanviwon 10 è, misye ap lage. Mwen di, pa gen pwoblèm, lè sa m konsilte, m ap fè apèl, pasi pala, m ap rele otorite, m ap rele nèg ki nan baz, m ap konsilte nèg Gran Ravin, m ap pale avèk nèg Vilaj de Dye, pou m wè efektivman ki sous ke m ta jwenn. Se alò ke m vin jwenn yon lòt sous ki di m ke misye pa mouri. Donk, yo bay lòd pou yo lage misye yè swa, vè 10 è. Men l di m, li posib pou yo lage misye lwen, pou l ka pèdi. Erezman, mesye yo pa t lage misye twò lwen vre. Yo lage l ozanviwon è metwopolitèn nan, e misye pran direksyon lakay li. Dakò? Misye pran direksyon lakay li. Nou menm, jan m te di a, e m te fè karikati a klè. Mwen te di yè l ap trè difisil si se pa yon kidnaping planifye. Pa bliye m pral bay detay tou papa sou kidnaping ki fèt sou Maritza Beaubrun an wi. E fòk dcpj kòmanse ankete nan Palè Nasyonal tou wi. Fòk dcpj kòmanse ankete nan Palè Nasyonal. Jovenel Moïse, menm si w se yon prezidan chanpwèl, ou se yon prezidan bann rara, resezi w. Paske gen move je bò kote w. E si m ka wè Dimitri pran kou sa la a, mesye, se ke gen move je bò kote Jovenel. N ap vin bay detay sou sa talè. Donk, jan m te di a mesye, yo pa t ap chèche Hans ditou, men yo jis, jisteman, tonbe sou yon pwason, yo voye zen yo, yo pran pwason an, y al avè l nan baz yo. Yè m te di yon bagay, mwen te di, jan baz Pilat barikade zòn yo a, jan Krisla barikade zòn yo a, jiska Tò, piske batay Kafou a se yon batay teritwa, paske misye vle genyen plis teritwa. Mwen te di, l ap parèt trè difisil si se pa yon kidnaping planifye pou nèg yo ta monte avè l Gran Ravin konsa. Paske, se sèl wout ki parèt aksesib pou nèg Gran Ravin, jan m te di sa yè la, se ri Monseyè Giyou, de Savann Pistach, de Savann Pistach, Fò Mèkredi, de Fò Mèkredi, a Siyon, de Siyon, tonbe Gran Ravin.